Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke wap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Daphne. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se 5 sinyal ke sèvo nou voye bay kò ou ki pou pwouve ke ou an mank de sèks oubyen ou bezwen sèks. 5 sinyal ke sèvo ou voye bay kò ou. Men avan ke mwen rive pi lwen, map mande w pa bliye abone ak chanèl la, pataje videyo yo, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse, kisa nou panse de sa m pale yo, èske sa rive sou nou. Epi like videyo a ke si nou renmen l, pataje videyo a, envite zanmi nou, fanmi nou sou chanèl sa paske map pote anpil bon bagay pou nou sou chanèl sa. Paske map pote anpil bon bagay pou nou sou chanèl sa. So, ban m rive dirèk. 5 sinyal. Premye sinyal se lè ou an mank de somèy epi ou toujou fatige. Ya. Lè yon moun an mank de somèy epi moun nan toujou li santi li fatige, li pa janm ka fè yon bon repo, menm lè ke li kouche, li kouche, li pa janm ka fè yon bon repo. Lè sa, moun nan, sa kapab rive ke moun nan an mank de sèks. Lè konsa moun nan soufri, li toujou gen yon doulè kò fè mal, kò l toujou ap fè l mal, epi moun nan konn gen tèt fè mal, pafwa li konn gen tèt fè mal ki pa janm rete. Lè sa, moun nan kapab an mank de sèks. Moun nan toujou santi ke li mare nan kò l, ke li pa byen, li pa byen, tèt li ap fè l mal, yon tèt fè mal ki pa janm rete. Pa tout lè fwa ou gen tèt fè mal se pwoblèm sèks ou genyen, men sa se youn nan sinyal ki pwouve ke, sa se youn nan sinyal ki fè ke pou fè kò w konnen ke si w an mank de. Dezyèm sinyal ki fè ke konnen, dezyèm sinyal ke sèvo voye bay kò w ki pou fè w konnen ke ou nesesite sèks, se deprime, pesimis e strès. Ou konn wè moun nan li strese, byen si dezyèm sinyal la gen rapò ansanm avèk anviwònman moun nan, anviwònman moun nan, tout sa ki antoure l, ou wè moun sa li toujou strese, li toujou deprime, li pa janm gen yon moun ki pou remonte moral li, li toujou strese, li pa kwè menm nan pwòp tèt li, li trè pesimis, li pa kwè nan anyen, sa se yon sinyal ki pwouve w ke moun nan an mank de sèks, li bezwen sèks, paske li fè efè sou li. Lè w an mank de sèks, li fè efè nan kò, li fè efè nan sèvo, li fè efè nan tout ou menm. Paske ou vin prèske. Twazyèm sinyal la se fantazm. Kòmsi, m pral eksplike sa byen pou yon moun konprann li. Ou konn wè nesesite sèks, lè moun nan bezwen fè sèks, moun nan toujou gen tandans a gen fantazm seksyèl. Kòmsi se yon fason, se yon manyè ke moun nan genyen pou l kapab satisfè apeti seksyèl li, enkonsyamman, san ke li pa menm rann kont menm li fè l. Tankou ou ka wè moun nan ap dòmi, li reve li wè l ap fè sèks, oubyen moun nan ka ap dòmi, lè l leve, li jwenn li sal kò l, oubyen moun sa toujou ap gade videyo pòno, oubyen videyo pòno, oubyen foto pòno, sa pral depan. Li fè l enkonsyamman, li pa rann kont ke si se paske li nesesite sèks, si se paske kò l bezwen sèks, li pa rann kont de sa. Pou li menm li jis s on rèv konsa, oubyen s on foto konsa, oubyen s on videyo konsa. Tou sa yo. Oubyen moun nan kapab satisfè tèt li pou kont li. Tou sa yo se fantazm seksyèl. Tankou, lè fantazm yo ap vini, yo vini pou kont yo. Yo vini pou kont li san ke se pa ou menm ki chache l, san ke e pa ou menm ki rele l, li vini pou kont li. Oubyen moun nan ka nèk rete nan lespri l la, l ka nèk rete l ap panse ansanm avèk sèks. Li lwen, li jis ap panse ansanm avèk sèks. Tou sa. Sa se twazyèm sinyal ki pwouve ke, sa se twazyèm sinyal ke sèvo voye bay kò ki pwouve ke ou an mank de sèks ou bezwen. Katriyèm sinyal la ki se, lè ou ka nèk rete, lè w an mank de sèks ou nèk rete ou wè w lèd nan zye pa w, nan zye lòt moun tou. Sa ka rive nan zye lòt moun, ou wè w lèd, po w blanch, po w ka rete l ap fè kal, tou sa, cheve w, kòmsi cheve w lèd, cheve w pa gen yon bon aspè, kòmsi yon bon aspè ki nòmal, kòmsi cheve w, kòmsi kapiyè w yo anba cheve w, ou toujou santi w, li pa gen bon aspè fizik nòmalman. Po w ka gen bouton, po w ka fè kal oubyen po w blanch oubyen ou santi w pa bon nan ou menm. Paske. Sèks, nou tout konnen ke sèks rajeni yon moun. Lè w fè sèks, sèks rajeni w, li fè w vin pi jèn, li fè w toujou an souriyan. Sèks retire estrès tou. Sèks retire estrès, sèks fè kè w toujou kontan. Li vrèman difisil pou jwenn yon moun ki toujou ap fè sèks, wè moun sa toujou ap nève oubyen toujou gen nè. Ou toujou fasil wè se moun. Se moun sa yo ki toujou gen nè, moun ki pa fè sèks, ki toujou gen pwoblèm sèks, moun sa yo toujou gen nè, yo toujou vle nève, yo toujou vle fache, yo toujou. Ya, men lè w fè sèks ou toujou rajeni, ou toujou wè ou radyez, po bèl, cheve w bèl, kò w bèl, ou anfòm, ou an plèn fòm. Sa vle di lè w wè po w konsa, ou. Tankou nenpòt lòt aktivite, tankou nenpòt lòt aktivite fizik, sèks aktive koagilasyon san nan kò w. E senkyèm bagay la ki se ensekirite. Yon moun ki an mank de sèks, li pa kwè nan tèt li. Li toujou gen yon ensekirite kòmsi li pa byen, li pa kwè nan tèt li, li pa kwè ke li byen, e nan zye pa l e nan zye tout moun ke y ap wè ke li pa byen, e emosyonèlman e fizikman. W ap wè moun sa gen yon pwoblèm, moun sa vrèman li gen yon pwoblèm. Yon moun ki an mank de sèks, li toujou santi ke li toujou santi ke li pa an sekirite de tèt li, li toujou santi ke li pa an sekirite bò kot lòt moun. Yon moun ki an mank de sèks. Sèks, an konklizyon, sa pral depan de nan kondisyon ou fè sèks, sa pral depan de nan ki kondisyon ou fè l, sèks se yon bon bagay li ye nan vi tout moun k ap viv. Sa pral, kounye a, sa pral depan de nan ki kondisyon ke ou menm ou fè l. So, se te sou chanèl Daphne nou te ye. Pa bliye abone chanèl la. E m espere ke videyo sa mwen fè pou nou an, m espere ke li aprann nou anpil bagay ke nou pa t konnen. M espere ke li pote anpil bon bagay pou nou. Abone chanèl la epi kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse epi bay videyo a yon like si nou te renmen l. Ciao. Mwen renmen nou anpil.